Bon, nou gen yon lòt gwo tonton aktè nan pwojè a. Nèg sa, nèg sa Damoklès wi. Sa k ap fèt bro, kòman nèg ye? Nou trè byen gras a Dye, e ou menm? Tout bagay anfòm gras a Dye. La nou nan pwojeksyon Dora Fas a Layè. Nou se yon aktè e youn nan m kapab di moun ki byen pase nan pwojè sa. Èske w satisfè de kantite moun ki deplase la pou vin gade w nan pwojeksyon an? Pou le moman, mwen ka di wi, mwen satisfè paske pa rapò avèk enkonvenyan ki genyen pou wè tout moun sa deplase vin sipòte nou, vin enjoy ansanm avèk nou, so sa fè m plezi anpil. Sensèman, m santi m kontan pou m wè jan ke moun yo vini an foul vin enjoy ansanm avèk nou. Èske ou kapab, èske ou menm antanke aktè, fason ou jwe nan pwojè a, ou satisfè de tèt ou? Èske ou panse fanatik yo ap satisfè de ou lè yo fin gade pwojeksyon an la? Bon wi, m satisfè de tèt mwen paske pa rapò avèk sa ke mwen te konn bay, avèk sa ke mwen vin bay kounye a, so m vrèman satisfè. Ok, ok. E kisa fanatik yo kapab atann de ou aprè pwojè sa ki se Dora Face à la haine nan? M ap di fanatik yo, rete fokis, paske nou gen anpil bagay k ap vini. N ap panse, n ap travay pou nou wè kòman nou kapab satisfè fanatik nou yo. Ok, mèsi bokou. Brown, nou kontan pou nou te fè ti pale sa. Bon, m panse n ap gen lòt bagay pou n pale, men jodi a la, nou chaje, m swete w siksè. Avanse pou pi devan bro. Respè. Mèsi bokou, sa fè m plezi paske ou te chwazi e fè entèvyou sa ansanm avèk mwen. Mwen vrèman kontan e m voye yon gwo salitasyon pou chak grenn fanatik k ap sipòte Brown, k ap sipòte Al. Anpil respè pou nou, mèsi bokou. Mèsi anpil. Respè bro. Vwala guys, nou te gen avèk nou Brown ki se yon aktè nan pwojè a. E n ap kontinye pou n pale avèk sipòtè, aktè, tout moun ki deplase pou bèl pwojè sa.